Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Menm jan m te anonse nou semèn pase, mwen te vrèman okipe. Byen ke mwen toujou okipe, men m kreye yon ti tan kanmenm pou m fè videyo sa pou nou. M espere ke n ap apresye videyo an avèk yon like, yon pataj e sitou yon abòne si w poko abòne avèk chèn sa. Menm jan ke nou kapab konstate nan videyo jodi an, m vin pale nou sou kèk erè ke nou pa sipoze fè lè ke n ap prepare lèt pou bebe yo. Manman m yo, fason ke nou prepare lèt pou bebe an kapab fè bebe an swa konstipe oubyen li gen dyare. Se pou rezon sa a li enpòtan pou ke nou respekte lè règ pou evite ke bebe an genyen pwoblèm ke mwen sot di la yo. Ti resipyan ke w jwenn anndan bwat lèt lan pèmèt ke ou doze lèt lan pi byen. Pa bliye ke kantite lèt pou bay yon bebe se an fonksyon de mwa ke bebe an genyen an pou evite ke lèt lan swa twòp oubyen tou twò konsantre. Manman, yon lòt bagay ankò ou sipoze konnen, anvan ke nou bay bebe yo bibwon, li enpòtan pou ke ou gade nan ki degre de tanperati lèt lan ye. Pou fè sa w ap itilize pwanyè ou jan ke nou sot wè l nan imaj lan, l ap fè w konnen ke si lèt lan twò cho oubyen tou si lèt lan twò frèt. Si w ta remake lèt w ap sèvi avè l lan pa fè bebe an byen, pa kontinye bay li. Ou kapab chanje l e ba l yon lòt lèt ki apwopriye avèk laj li. Donk gen plizyè tip de lèt ke m te deja fè videyo de 0 a 6 mwa, men sa w kapab bay de 1 an a plis, men sa w kapab bay. Mwen kapab pwojte kèk grenn pou nou. E lè ke nou fin gad videyo sa, pa bliye like videyo an, kite yon pataj, pataje videyo an, e sitou si w poko abòne, abòne avèk nou. Ou p ap regrèt. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Pran swen bebe nou e pran swen tèt nou pandan peryòd alètman an.